Sa m vle nou konprann se ke nou wè istwa Wendy sa, se yon bagay k ap rete de jenerasyon an jenerasyon. Yep, nou mèt kwè sa m di nou an. Paske sa pou n konprann se ke aparisyon Wendy nan rap kreyòl se yon mistè. M vle nou konprann ke Wendy, nan moman ke li fè aparisyon l nan rap kreyòl, Wendy te pou kont li sou yon tèren. Lè m di pou kont li, pou kounya la Wendy gen chinwa li yo avè l. Sa vle di Wendy pa pou kont li. Men nan moman an, Wendy, pa t gen moun ki te ko wè egzakteman kiyès ki Wendy a. Paske nan moman an, fò nou konnen ke lè Wendy antre, se te 2 koulè mouchwa ki t ap mennen, se te Rockfam, Barikad. E menm ke yon nèg nan moman sa w te gen anpil talan, menm ke w te fò w pli ke pafè, si w pa t chwazi pou fou anba youn nan nèg sa yo, menm ke w ta gen anpil talan, li t ap trè difisil pou yo ta wè w, li t ap trè difisil pou w ta fè siksè nan rap. Se nèg sa yo pou ki ta mete yon ti limyè sou ou pou yo di waw, misye bon wi n ap kore l. Epi la a, moun pral ka wè w. Men sinon, no way pa gen yon fason ou t ap ka pèse. Men Wendy parèt, Wendy fè wè ke mond lan ka pa avè w, men depi w gen yon objektif ki fikse, li klè ke w ap reyisi, li klè ke w ap fini pa atenn li. Ou imajine w nèg la ap frape men pa menm gen yon medya ki avè l, ki pou pase mizik li, pou ki ba l entèvyou. Yo, li pou kont li. Bon, kounye a la Wendy gen chinwa l yo, men nan moman li pou kont li. Men te gen estrateji, te gen konfyans. Ebyen, jodi an la, tout moun ka wè l. Yo toujou di, yon moun k ap viv san zanmi, ou tankou yon pye bwa men ki pa gen branch. Men gen yon lòt bò tou yo di, li pi bon pou poukò w ke w mal akonpanye. A yon sèten tan, Wendy te gen yon ekip avè l. Wendy te gen yon pakèt bèl atis avè l. E m panse tout nèg sa yo te match men. Lè w ap gade nèg yo ansanm, yo, se te yon, yo, se te yon bèl ekip. Men, yo toujou di gon sèl fason ou ka jistifye yon bagay, oubyen ou ka kilpabilize yon moun, se pa aksyon l. Aksyon anpil nan nèg yo pral fè wè ke Wendy se te yon gwo limyè li te ye. E lè gen limyè yon kote, menm ke tout ti limyè ta la, vi avèk gwo limyè sa ki la, ou pa menm gen tan pou wè ti limyè yo, paske se gwo limyè a ki fè ekla. Enben, se konsa l vin ye pou misye. M vin konprann ke gen anpil nèg, malgre yo te nan sen Wendy, men yo te toujou wè Wendy kòm yon obstak. Yep, paske se la ou pral di se nan malè pou konnen egzakteman kiyès ki t avè w. Se nan malè ou pral konn kiyès ki te zanmi w. Wendy malad, Wendy pa byen, nèg la ap soufri antanke yon ti jèn, trè jèn, manke pèdi lavi l. Tout nèg ki te avèk li yo, kòm rekonpans, sa anpil nan yo pral ba li se mizik, nan mizik yo pral fè, epi yo pral tire toya sou nèg la. So, mantalman yo te ka tiye misye, psikolojikman yo te ka tiye misye nèt. Yo pral fè mizik la, yo montre ke yo, sa k fèt la pa deranje yo sou okenn ka. Sa k ap fè tweet, sa k ap fè mizik. Sepandan, kiyès yo te ye? Yo te zanmi. Men kounye a la, Wendy pral di yon bagay la, e m pral pèmèt ke nou tande tout konvèsasyon Wendy an. Tout moun ap mande Wendy pou l fè, pou l padone. E Wendy pale klèman, li di li padone tout moun. Li padone, li padone, kè l pwòp. Men kounye a, gen yon lòt bagay ke tout moun ap mande Wendy, Wendy di piga moun mande l sa, paske li pa wè plas, li pa wè rezon pou y ap mande l sa. Fè lapè, paske pou mande yon moun pou l fè lapè avèk yon moun, fò l te an gè. Wendy di l pa t an gè a pèsonn. Sa ka rive se nèg yo ki te nan gè a pwòp tèt yo. Ebyen kounye a la, Wendy fè nou konnen ke nou pa ka ap mande l pou l fè lapè pandan ke l pa t an gè. E m panse Wendy gen tout afè rezon. Paske Ayisyen, atis ayisyen, li trè trè difisil pou wè youn konekte vrèman a lòt a 100%. Paske yo toujou panse sa se obstak sa. Yon fwa ke misye ap briye konsa, mwen menm y ap wè m. Non, poutan l pa ta dwe konsa menn. Yon endistri ki si laj. Yon lòt kote, ou pral jwenn Steeve, ki yon nèg ke m apresye anpil, ki pral fè yon deklarasyon, ki pral di ke li menm, li pa bay afè moun regle anyen pou li, but lè l feat avèk yon nèg, lè l al tande mizik la, e pa mizik pa moun l al tande, se afè pa l l al gade. Se afè pa l, se mizik pa l la l al tande, se li l al admire ankò. Quel égocentrique, man, quel égoïste. E la a, Rigolo pral di yon bagay ki trè fò. Li rare pou wè yon atis ayisyen like travay yon lòt atis, pataje travay yon lòt atis. kòmante byen de travay yon lòt atis. E m panse misye gen tout afè rezon. Mesye, m panse ke nou nan yon endistri ki laj, ki ofri nou yon pakèt opòtinite, se estrateji nou pou n chanje, nou gen talan. Se pa si yon lòt ap fè siksè, ap fè siksè, pou n panse se lòt la ki anpeche nou fè siksè. Se estrateji pa nou yo pou n chanje. But when, jodi a la, Wendy gen tout yon mond chinwa dèyè l. But e pa sèl Wendy ki ka konsa. Nou ka gen gang pa nou tou. But Wendy se li kounya. But piske se li kounya, se aksepte l. Se swa nou bwè l oubyen nou fè sa nou vle avè l. M pral lèse nou tande jan Wendy t ap pale. E m panse n ap kontan tande jan misye ap pale a. Misye ap pale trè pwòp. Way, misye ap pale trè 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 pwòp. M pa bezwen ajoute plis bagay. Bon, m kite nou al tande misye. Si w apèn tonbe sou chanèl sa a, m ap di w sou Marc Haiti Inter, e non pa m se Mackenson François. Bon, m kite w al tande misye epi n ap wè talè. Sou Marc Haiti Inter, nou pa sèlman mete an valè jèn talan ayisyen yo, men tou nou pale de tout sa ki konsène edikasyon, devlopman pèsonèl, motivasyon de swa, tankou ede w rejwenn konfyans nan tèt ou. Pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo tankou YouTube, TikTok, Instagram ak Facebook, konsa ou pap janm rate youn nan videyo nou yo. Ann fè yon brèf pase paske m pa t prevwa pou m vin pale de sa. E m se yon nèg ki planifye afè m, lè m ap fè afè m m planifye l. E si m pa gentan planifye l, nou p ap wè m la. Si tout bagay mwen pa pare, nou p ap wè l la. E m kwè nou konn sa tou. E li pa t prevwa pou m te pale de sa jodi a, men ann fè yon brèf ti pale de li. E koudeta, koudeta se, nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone. M padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? E sof ke m te nan yon moman difisil, kote ke m t ap soufri, de soufrans ke m pa swete a pèsonn, m pa swete pèsonn viv sa, ou konprann? M t ap soufri ke m pa t wè ankenn moun te voye ni yon ti mesaj, ni yon yo kenbe la anfòm, m pa t wè l. Ou konprann? E ki fè ke m vin, m mete m ret nan mwen menm, m retire tout moun sou mwen, m rete apa. Ou konprann? E jan m di nou an, m pa t wè pèsonn. M fè 1 an ap soufri, m pa t menm jwenn yon ti mesaj kote m ta di w bon, youn nan mousketè yo ta di, yo, kenbe la anfòm, e oubyen menm yo a, m t ap sifi. T ap sifi pou mwen. Te ka di, yo, kòman w ye? Ou anfòm, kenbe la e, m wè w ap soufri, e kenbe la. Menm sa. Menm sa. Nan moman m te bezwen l nan, li t ap fè m plezi. Ou konprann? Li t ap fè m plezi. Li t ap fè m trè, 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 trè plezi. E li t ap ankouraje m kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m. M padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske kit se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn on tèks, menm on mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a, anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun. M padone tout moun. E si w di m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa t ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te, nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè sa tou. M pa janm nan vin melanje m nan anyen moun. Ou fè afè w, w ap fè siksè, tant mieux. Ou pa fè siksè, enben al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la k ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3, nou le konbyen jodi a? 9, 1 an 6 jou, se dezyèm live m ap fè. Yo pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen e a bagay misye a, misye te ka fè mye. Oubyen e tèl bagay fè tèl jan, non. Ba nou entènèt la pa vin di m al fè edikasyon ankenn chinwa. Chinwa sa n ap di m fè edikasyon an yo pi edike ke nou. Yo just pa renmen lè y ap lè n ap pwovoke yo oubyen lè n ap pale mal de mwen. Fè afè nou pa pale mal de mwen w ap wè.